Everything. Pen anmi se yon bagay. M pa ka pa. M pa ka pa manje. Adje, tonton Iglè ap byen pase. L akonpanye de manba. E la, si m al mande l, li p ap ban mwen. Ou tou wè. Li fè. Sa fèt la. Ese. La frè m. Gen la frè m. Enben, nou poze nou p ap fè byen, nou p ap fè mal. Bon ide. Sa, Bòs mwen, sa ye. Sa konnen gen la. Yè swa, pandan m ap dòmi, m fè yon rèv. Epi, kolonn mwen k ap manje yon pen a manba. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Jezi tou retounen? Non, Jezi pa retounen. Mwen l ap manje yon pen a manba. Epi, m gade, m gade, m gade. M fè yon premye bouche. Hein? M moulen, m moulen, m moulen, m moulen. M moulen. Ou moulen? M moulen. Nan rèv la, wi. M fè yon dezyèm bouche. Mouri pi rèd. Nan rèv la, ou fè tout bagay sa yo. Rèv la. Wi. Epi, m ap moulen. W ap moulen nan rèv la. M ap moulen. M vale. Epi, m vini, m vini, m fè lòt, m fè lòt, m fè lòt bouche ankò. Ha! M moulen. Nan rèv la, wi. Wi. Monchè, te m di w sa k rive m yè oswa. Se yon rèv ki genlè paralèl avèk pa w la, wi. Men jan pa w la fini an, pa konsa pa m nan te fini. Yè oswa m reve, m wè kijan m ap manje yon manje, epi gon nèg ki vini. Li ha m nan manje a, li ha m nan manje a. Epi m rete yon dènye degre, m santi m nève, m fout nèg la yon kalòt. Merd, nan respè moun.